Ok. Medam e mesye, se pè zòzòt ki antre lakay ou. Anvan ke mwen di tou sa mwen dwe di yo, mwen salye w. Paske ou renmen atis pa w la, ki se pè zòzòt Prodivi. Li pa lòt. Bout vizaj. Medam e mesye, pran le swen pou nou tande mwen. Sa ka rive ou pa vle tande pè zòzòt Prodivi piske l ap ba ou dè fòmasyon, piske l ap di w kòman ou ta dwe viv nan sosyete w. Medam e mesye, il est vrai que pou konprann la sitiyasyon ke n ap konfwonte atravè mond lan. Alò, lè yo bote nou, yo pipe nou lakay nou, se pa konnen gen moun ki pa konnen. Se pa konnen gouvèneman pa konnen. Paske nou gen yon karakteristik sousou lakay nou ki pèmèt nou toujou ap rete nan sa nou ye. Ki moun k ap panse pou nou? Pa ankò. Ki moun ki voye moun sa yo al reprezante nou? Nou menm ankò le pèp. Kounye a la a, n ap sispann jete vye vizaj pou bon vizaj. Ok, mieux vaut une tête bien pleine qu'une tête bien faite. Les deux pédagogiques de François Rabelais ainsi que de Montaigne. Mieux vaut une tête bien pleine qu'une tête bien faite. Mwen, Pè Zòzòt Prodivi. Alò, sa ka rive ou pa konprann sa m di w la. Ok, sa ka rive ou pa konprann sa m di w la. Men sètènman, l ap yon reyalite pou sitiyasyon n ap konfwonte nan anndan peyi nou. Ok! Lè raketè a moute pri viza piw! A, misye t al lekòl, fò misye t al lekòl, se paske l t al lekòl fò l fè kout plim pou l pase, pou l gon vitès sou peyizan an. Peyizan an tou pa t voye pitit li lekòl? E sof ou menm ki t al lekòl? Jiskaprezan m pa ka konprann nan kisa nou pran la. Jiskaprezan mwen pa ka konprann nan kisa nou pran la. Alò, se pa yon vokabilè ke m ap anplwaye pou yon komin. Se pa yon vokabilè m ap anplwaye pou yon depateman. Se le mond antye. Ok, Pè Zòzòt Prodivi, atis paw la, atis mond lan. Se pou nou sispann viv nan sans ke n ap viv la. Yon viza 225 dola, nou monte l a 600 dola. Poukisa? Se paske nou se ti visye. Paske nou se ti vòlè. Sa fè 2 fwa mwen relage l. Patizan, zanmi m, fanmi m, mwen swete nou trè veyatif. Alò, sa ka rive ou pran letan pou tande Pè Zòzòt, paske l bon pou ou. Sa ka rive tou ou pataje videyo a pou dè jan wè l, pou dè jan tande l, pou gouvèneman peyi w la tande l, paske yo pa gen yon karaktè dòm. Li pa osi fasil pou gen yon karaktè dòm, men la konviksyon. La responsabilité est primordiale de tous. Zanmi m, se pè Zòzòt ki te antre lakay ou pou yon lòt videyo. Pow! N ap kite w pou yon lòt videyo. Kraw!